Ban m di w, menm si w toujou ap voye m anfòm, ou plimen m byen, m toujou anfòm bagay sa yo. Men gen bagay fò jere yo, ou konprann? M p ap asepte vire tounen pou w ap fè m yon seri bagay, pede leve men sou mwen nan lari, ou pa konprann gen bagay m p ap ka pran yo nan men. Se vre m renmen w, m pa anvi pèdi w. Malgre m toujou ap ba w presyon, di m ap kite w, men m p ap kite w vre paske m renmen w anpil. M gentan fè twòp eksperyans ansanm avè w. Men si w pa eseye chanje tanperaman, m p ap ka kontinye ankò. Men ou menm tou, fò w chanje, ou pa gen prensip menm. Ou konn kiyès m ye deja, pa vre? Pa t kesyon m te konn kiyès ou ye, men gen bagay fò eseye jere yo. Ou vle afiche tout bagay, ou pa ka soti, ou konnen yo pa tèlman legalize bagay nou an. Kounye a ou oblije se nan lari w ap fè yon seri bagay, m pa aksepte yo menm. Men fò w konprann yo tou, ou konn sa ke m pa renmen yo pa. Depi lè ke nou t ap ansanm, m te di w, m te ba w prensip yo deja menm. W ap manyen grase. Epi mwen menm nan, dlo k ap koule nan venn mwen oubyen di m. Ban m di w yon ti bagay. M fè kòmsi m pa t wè w, m te wè w wi. Pandan m ap sot pipi an, m te wè w. M fè kòmsi m pa wè. Ou konprann? Ou menm tou, m pa konprann w ap pase men w sou janm Gracie. E mwen menm tou, m pa gen san nan venn mwen. Ou jalou, mwen m pa jalou, pa vre? Mwen menm ou te wè k ap pase men sou Gracie? Wi, m te wè, m jis pa di anyen pou evite. Al gad nan va, ou te manke wè. Epi tou ban m di w, twòp, twòp, twòp diskisyon. M ap on ti jan aranje m. Men w konnen jalouzi a e nan san m sa ye, m pa ka chanje, men ou menm tou, gen yon jan pou ye tou cheri. Mwen menm tout sa m fè, menm kay doktè m ale pou m retire jalouzi a nan men m pa ka sòti. Antouka cheri m konprann ou. Al chèche bagay la pou mwen kote mesye anba a, epi lè w vini n a diskite plis, dakò? Byen ok, pa gen pwoblèm. M swete w aranje tout bagay si w pa vle pèdi. Anben ok dakò cheri. Chet, gad jan fanm anfòm. Kèt, gad jan fanm anfòm. M pale w ti cheri. Mwen? Wi. Bonswa, kòman w ye? Anfòm mwen ye, ou menm? Mwen trè byen. Ou abite nan zòn nan? Pa la m abite non. Kisa w bezwen menm? Pou m byen di w cheri, depi lè m ap vini an la, ou epate m anpil. Oh, kòman sa? Premye fwa w tande mo sa? Wi, bon se fi a fi, m pa konprann bagay sa non. Pa t kesyon de fi a fi. Si m wè w rive sou mwen, m oblije di w li. Ki santiman? M pa konprann. Jiska prezan, m pa konprann sa w ap di m la a mwen menm. A gon bebe m ap pale la? Oh. Ok, vini dwat. Vini dwat. Ok, pou m pi klè ansanm avè w, mwen renmen w, mwen vle gen w. Ban m di w. Ou kanpe m sou wout mwen pou di m ou renmen m, pa vre? Kisa k gen nan sa? Oh, m pa ko konprann. On moun ki voye w oubyen? Bon m di w, gade m byen, ou panse m ka fè komisyonè mwen? M pa wè gen anyen k deranje nan sa. Dayè m pa ka kache santiman m. Si m renmen yon fi se nòmal pou m mete l alèz pou m di m renmen l. Kijan w santi w? M santi m erez. E vre? Wi. Oh. Nan tèt mwen e pa sa non mwen menm. Ok, pou m pi klè paske se granmoun nou ye nou pa timoun. Ou santi w alèz? Wi, m panse avè w m ap pi alèz. Oh, sa se nan tèt ou men se pa nan tèt mwen non. Ok cheri ban m di w, pou nou pi klè. Jean Pierre Neldy. Ok, Jean Pierre. Pou m pi klè ansanm avè w, an nou eseye moderize bagay yo. Ki bagay? Menm fè w apwòch cheri, w ap jis di m kòman sa ap mache, èske w ap asepte, kòman n ap fè sa, paske mwen depi m wè w la m gentan wè w se fanm mwen. Ou gentan wè m pa dakò deja. Kòman w pa dakò a cheri? Ban m di w cheri. Pa manyen, pa manyen, sa pa anyen, se touche m ap touche w, se pa de mwen sa m avè w. Pale pa manyen m, ou ka kanpe la. Kòman w fè pou kapris m bay sa vag? Ban m di w cheri, ou pa ta renmen byen fonksyone? Byen fonksyone? Jan m wè w la la, mwen ki ap fonksyone. Avè m w ap byen anfòm. Oh Bondye. Pa manzè ale li pa janm tounen. M pa kwè. Sa l dwe al regle konsa. Franchman ma swiv li paske Rolanda kòmanse banm pwoblèm. M ap siveye l de lwen e de prè. Banm leve. Fò m gen kontwòl manzè. Manzè twò hat pou mwen menn. Oh oh. M poko janm konprann. Ok, pou byen di w m pa nan pil pale ansanm avè w. M ap lèse w la, m a prale. Paske se ou menm ki te kanpe m sou wout mwen, m panse se yon bon bagay ou t ap di m, se bagay renmen w ap vin pale m. Ou byen sou sa cheri. Si w pa t enterese, ou pa ta fè tout tan sa pou w ap pale. Ah, ban m di w, non, m p ap kapab. Ok, ban m di w, jis lese nimewo w nan men m. Nimewo telefòn mwen? M a gentan ba ou, m ap jwenn ansanm ak ou. M ap jwenn ou, m ap ba ou paske. Kounye a ban m nimewo a cheri. Non, tanzantan pase la, epi lè fini, m ap. Fè m konprann. E moun sa, sa li pou ou? Bon, e se pale m ap pale ansanm avè l. Sa li ye pou m mande w? Pale m ap pale ansanm avè l. sa. Ou pa wè se yon enfòmasyon l ap mande? Enfo? Li pa moun reyèl nan l ap mande w enfòmasyon. Ki enfo sa? Ou menm dirèk pou ta vin mande enfo a? Epi tou devan moun w ap fè bagay sa. Si w pa vle pou m menm jan ansanm avè l, kòman w avè l? Epi tou, kisa m te di w? Ou sonje m te pale de sa ansanm avè w. Dayè m pa timoun ou. Talè, ban m di w, poukisa w kenbe m nan kòlèt la? Cheri, ou mèt ale, se yon gran sè m li ye. Sè m li ye, li jalou. Non, li, non, li pa ka sè w lè fini pou l ap kenbe m nan kòlèt, m pa Demwazèl, deplase! M ap jere sa ansanm avè w. Wè sa m janmen, m tou deplase m. Pa frape l, pa frape l, pa frape l. Pa kite m kwaze sou ou. M pa konprann ou. Sa son radòt, men. Enben, an nou de. M ap mache tou pare pou ou. M ap mache tou pare pou ou. Ban m di w, Ledji. Ou pa konn kiyès ki Woz la. Pa frape m. Non, pa frape m. Pa frape m. Non, kite m pale a manzè. Oh non, kite m pale avè l. Non, kite m pale avè l. Se pa mwen ki te rele w cheri. Se mwen ki te rele w. M di w mèt ale, ann kite sa. Si w fè 2 minit nan ankò, pou wè sa k ap rive w. Cheri, di l mèsi tande. Si w fè 2 minit nan ankò, pou wè sa k ap rive w. Di l mèsi. Di l mèsi. Wi, di l mèsi. M ap jere w cheri. Dakò. M gen dosye w. Epi tou, kisa m di w? Lage, wè, lage kò w. Bon, wè konn a cheri, wè. Retire men w nan kòlèt mwen. Pastè mwen pran kou. Retire men w nan kòlèt mwen, se sa m di w. Retire l ou menm. Epi tou ki dwa w nan lari w vin fè pes. Silans! Kòman pou m pe la? Sa w fè w wè w gen rezon fè. Pale avèk lòt fi. Pa fè m bagay konsa. Èske m ka entèdi w pale avèk lòt moun? Ou pa gen dwa sa. Retire men w nan kòlèt mwen pou w pale, oke? Retire men w nan kòlèt mwen. Retire l. Bon m di w retire men w nan kòlèt mwen w ap di sa. W ap ban m kou? Pa t kesyon retire men w nan kòlèt mwen. M pa konprann. Menm jan w gen tout dwa m gen tout dwa m tou wi. Kounye a lè w konn ap fè tenten. Ah, ban m di w, ban m di w. Bon, m ap mache ba w k ap fè mache lage m. M pa konn sa w ap di m la. M ap kite w menm. Bon, e sèl mwen k ka pli m jan m di m la. Ou vin twò vèbal nan lari pa fè jan de espektak sa yo, se sa m di w. Mwen di w sa cheri, pou ou, mache, mache, antouka mache cheri. M sitèlman anvi. Ou wè pou tèt ou di m a 18 ans, sa gentan soti ladan. Ou wè sa la, m gentan retire 1000 goud. Ban m di w. Ou wè depi w saj, ou respekte tèt ou etanke ti sè m, Ban m montre w. Èske w saj? Wi, oh. Ou saj anpil? Anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Sa e pou sajès ou. Bon, pito n chita pou n pale. Pito n chita pou n pale. Kraze m sa e pou jantiyès ou. Ok, frè. Ok. Èske w gen ti nèg k ap koze avè w? Non, w ap reflechi. Ou mèt reflechi, wi, paske kesyon sa enpòtan. Gen, men m pa okipe yo. Gen, sa vle di depi nèg ap koze avè w, ou tou mwens 1000 goud. Ok. Ah, frè m, ah. Èske w te fè manje nan kay la jodi a? Manje? M soti lekòl ta, ou konnen. Sa vle di pa t gen bras pou fè manje? Non. Men w te lave veso yo? Wi, oh, toujou fè sa. Ok. Ou wè sa e pou lave veso? Ok. Ok. Kisa w te fè ankò? Sa m te fè? Te gen ti nèg ki te koze avè w lekòl la nan sal la? M santi w ap al ban mwen manti la. Èske te gen ti nèg ki te koze avè w? Non. Pa t gen ti nèg? Non. Sa vle di pou ti nèg ki pa t koze avè w la omwen 500 goud, yon bèl timoun tankou w gason dwe koze avè w. Ok. Èske a pye w te vini oubyen taksi w te peye? A pye. A pye? Enben, men sa pou w pran taksi. 50 goud? Oh! Enben poko. Enben m ap pran sa o. Non. Apre sa sis, ban m di w yon bagay byen. M di w la, gen bagay pou n pale, nou pa ka ret chita. Ou konnen depi manman w te pati a, m te toujou di w ti bagay se ou pou jere yo, ou konprann. Ti sa m ba w la, se lekòl ou pou peye. M ap fè tout bagay pou ou, men fò w pran swen w pou w konnen kisa w ap fè nan vi a. Pa kote timoun vin detwi w, ou konprann, pou vin fè w fè sa k pa sa. Ou konprann? Pou vin fè w fè sa k pa sa. Bon, m p ap rete, paske m gen yon bagay m pral jere. Ou konprann? M gen yon bagay m pral jere. Ou mèt antre, mwen menm m prale. Ou konprann? Ou pa bezwen al ban m woulib, paske m gen yon seri medam pou m tcheke lòt bò a, m gen yon patnè m k ap fè yon ti travay. Ah depi m di medam tèt ou gentan cho bagay bon ou jalou konsa epi bon e mwen k pou fonksyone pou ou wi ou konprann e mwen k pou jere tout bagay ou mèt ale sis salye tout moun mwen tande. M ap tann lajan ankò. Bon timoun ou ye fè ti bo mwen. Yes I ok cheri yeah. Oh kote w soti? Ou pa kite mwen menm ki poze kesyon sa epi se ou ki poze. Kote w soti? Oh e pa la m soti. Mwen kite w lakay epi pou m vin jwenn ou nan lari a. Kisa w sot fè kote w soti a? Se pou bagay m t al achte. Kote bagay ou t al achte a? M pa jwenn li, m jwenn, m jwenn, m jwenn bagay la fème. W ap bay manti. Epi kote w soti w nève konsa? Kite m swiv byen. Non m pa gen anyen non. M genlè rate yon epizòd. E pa jwenn m pa jwenn, e pa jwenn m pa jwenn bagay la ki fè, ki fè m nève a. Sista, sa pase nan sa? Ooh, wè depi sou jan l fè je l la, m gentan wè se bagay li kreye l ba w. Wi se sa menm, ou se yon bagay li ban mwen. Kouzin m pa gen anyen vre non. Pou nou soti nou kite w lakay, pou n ap rantre kounye a pou nou kwaze avè w nan lari a, ou ka eksplike m kòman bagay sa ye la?